Bon, sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvni sou chanèl mwen, ou menm ki fèk abòne. Mèsi avèk ou menm ki te abòne, ki toujou rete avèk nou depi o kòmansman. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne pandan w ap gade videyo sa. And pa bliye, chak w ap gade videyo nou yo, ban nou yon thumbs up, like videyo a, kòmante, epi share videyo a. Ok? Nou p ap manke pa di w sa. Abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne, ok? Abòne avèk nou. Yon ti mesaj. Ou menm ki ap abòne avèk chanèl la, evite di nouvo abòne. Mwen menm te konn fè erè sa tou, men evite di l. Ou ka anplwaye nenpòt lòt bagay paske YouTube konsidere l kòm spam, ok? Evite di nouvo abòne lòt moun yo pase abòne ak chanèl mwen an. Ou ka di nouvo zanmi, nouvo fanmi. Ou ka di nenpòt lòt bagay, men pa di l. Mwen menm m te konn fè l, men kounye a m vin konnen m pa fè l ankò. Ok, so m espere ke n ap konprann, ok, n ap konprann mwen e nou p ap fè sa. Mwen te di nou deja, m te poste yon videyo pou m te poze n kesyon sou li, e mwen menm pou m te reponn. Nan tout kesyon sa yo m jwenn nan, m p ap ka reponn tout nèt, byen ke gen kesyon ki senp, yo menm, m p ap reponn tout nèt, ok. Mwen chwazi 10 ladan yo pou m reponn. Ok, san plis tade, n ap kòmanse. Ke m te genyen, se ki laj mwen, ki laj mwen, and ki kote mwen abite. Ok. Mwen rete West Palm Beach, Florida. Ok. Mwen rete West Palm Beach, Florida. A ki moun m ap viv? M ap viv avèk papa m, sè m, frè m, bèlmè m. Ok, se avèk moun sa yo m ap viv pandan m Ayiti. Ok. Dezyèm kesyon m te genyen se, dezyèm kesyon an se, èske ou gen pitit? Èske m gen pitit? Non, m pa gen pitit. Ok, m pa gen pitit. Ok, pou laj mwen an, mwen genyen 21 an. Mwen gen 21 an, m pa gen pitit. And twazyèm kesyon ke m te jwenn ki se, ki vrè non m? Ki vrè non m? Vrè non m se Rose Mirtha. Ok, m rele Rose Mirtha. Se vrè non m sa, Rose Mirtha. Katriyèm kesyon an di, pou ki rezon mwen kreye YouTube? Pou ki rezon mwen kreye yon chanèl YouTube? Ok, mwen fè chanèl YouTube. Gen anpil moun ki toujou ap di yo pa vin sou YouTube pou yo fè kòb. Mwen menm m fè YouTube paske m bezwen lajan. Ok, kòman fè pou m pa be, m ap pale sa nan yon lòt videyo, ok? M ap pale sa nan yon lòt videyo. M vin sou YouTube, mwen renmen YouTube e mwen bezwen lajan. Senkyèm kesyon an se, kisa mwen fè kòm aktivite? Mwen lekòl, m ap travay, mwen travay nan Walmart, mwen se cashier nan Walmart, ok. Sizyèm kesyon an se, konbyen sè avèk frè ou genyen? M gen 2 ti frè, m gen 2 sè, yeah, mwen menm ki premyè, ok. M gen 2 sè, 2 frè. And setyèm kesyon, right? Yeah. Setyèm kesyon an di, ki pi gwo, ki defo ou genyen? M gen anpil defo. M gen anpil defo. E sa k fè gen moun kòmsi yo toujou di yo pa renmen jan m ye. M gen anpil defo. Men defo yo pa twò gwo defo, ok? Se prensip m ap mete sou tèt mwen. M gen anpil defo. Youn nan pi gwo defo mwen genyen, m dwòl. M dwòl. Men m pa dwòl tout tan. M dwòl pafwa. Ok. Mwen dwòl. E m ap mele l avèk kesyon sa. Te gen yon lòt moun ki te di ankò, ki kalite ou genyen? Mwen gen anpil defo, m gen anpil kalite. Ok. M pa gen sèlman defo. M gen defo, m gen kalite. Youn nan pi gwo kalite mwen santi mwen genyen, m pa renmen lè moun ap soufri. Ok. M trè sansib. M pa renmen lè moun ap soufri. M toujou prè pou m ede moun, ok. M toujou prè pou m ede moun. Youn nan pi gwo defo mwen genyen, m santi ki pa yon twò gwo defo non, m pa ka di moun non. M pa ka di moun non nan ki sans? Tankou si yon moun vin mande m pou m fè yon bagay pou ou la, menm si m pa kapab, m pa ka di w non. M twouve sa se yon defo li ye pou mwen, m toujou ap, kòmsi m ap fòje pou m ap kase tèt mwen, m ap fòse, m ap fòje, fòje tèt mwen, jis pou m fè l, m pa ka di moun non. Depi yon moun mande m yon sèvis, m santi, waw, si m di w non, li se yon desepsyon. Se youn nan rezon ki fè m pa ka di moun non. M pa ka di moun non depi w mande m yon sèvis. Menm jan m te di nou, kalite mwen genyen, m pa renmen lè moun ap soufri, m toujou prè pou mwen ede moun nan sa m kapab la, nan sa m kapab, m toujou prè pou m ede moun. Uityèm kesyon, uityèm kesyon an se, ki pi gwo plan mwen pou YouTube? Pi gwo plan mwen pou chanèl YouTube mwen an. Pi gwo plan m pou chanèl YouTube mwen an, se wè mwen gen yon kantite abòne. Men se pa fake abòne, yon kantite vrè vrè abòne, ok, ki toujou la avèk ou. Se pa fake staff moun ki ap swiv mwen, ok, pou yo fè m evolye. Pa bliye, lè w vin sou YouTube, ou pa kòmsi, lè w vin sou YouTube, se kòmsi se yon bagay ou fè, ou gen pou fè tout rès tan w ladan l. Ou pa kòmsi gen yon goals, ou pa, kòman m te ka di sa, ou pa gen yon, kòmsi yon plan pou fè pou tout rès tan ou gen pou fè sou YouTube la. Sa ka rive ou vini, ou di konsa, bon, m ap kreye yon chanèl YouTube avèk, sou tèl plan, ok, m ap bay blag sou li, m ap fè prank sou li, m ap bay konsèy sou li, ok. Men ou pa ka di mwen gen YouTube mwen an, men sa m ap fè sou li, men sa m ap fè pou li, men sa m ap fè sou li, men sa m ap fè sou li, men sa m ap fè sou li. Pou ou fè yon plan kòmsi ou fè plan pou 10 an pou chanèl ou an. Non, ok, se abòne yo ki pral enspire w, ok? Se abòne yo ki pral enspire w pou ou vin avèk de nouvo bagay, ok? Sa, se sa k fè plan m pou YouTube, se pou m gen yon staff moun ki ap enspire mwen sou YouTube la. Paske se sa ou wè yo bezwen an, ou pral adapte w avè li. Pa bliye ou vin sou YouTube la, ou pa vini pou fè tèt pa w plezi, ok? Sa ka rive ou fin fè yon videyo ou amize w ladan l, men ou vini pou vin fè abòne w yo plezi nan sa ki bon, ok? Paske sa yo mande a, sa yo bezwen an, se li menm ou wè ki prale avèk staff lan, se li menm ou oblije fè, ok? So, goals mwen pou, plan mwen pou chanèl YouTube mwen an, se pou m gen yon staff moun ki ap enspire m. Vrè de vrè abòne m genyen ki ap swiv mwen, pou, you know, pou yo toujou la avè mwen. Se pi gwo plan mwen pou YouTube. M gen anpil plan, ok, m gen anpil plan. Ta renmen pou, kòmsi mwen vin yon gwo, gwo YouTubeuse. M ta renmen sa, ok, m ta renmen sa. And, nevyèm kesyon. Kòd m te sou telefòn nan. Dezyèm kesyon an, gen moun ki mande mwen, èske mwen gen mari? No, m pa gen mari. M pa gen mari. Mwen ap viv avèk paran. M ap viv avèk monoparantal. M ap viv avèk sèl papa m kòm paran, ok? Apre sa, se mwen ki paran tèt mwen. M pa gen mari nan kay avè m. And dizyèm kesyon, dizyèm kesyon, te gen, m ap fè yon konbinezon avè li. Ki koulè mwen pi renmen, ki manje mwen pi renmen, and ki kote mwen ta renmen vizite etanke touris? Ki koulè m pi renmen? Lè m te timoun, m te toujou konn ap, depi yo di konsa, Rosemita, ki koulè w pi renmen? M di, oh, m renmen woz, m renmen woz, ok, m renmen woz. M pa konn si paske non m te kòmanse pa woz. M toujou di m renmen woz. Men lè m vin gran, m pa gen yon koulè m pi renmen. M renmen tout bèl koulè yo nèt, ok? M renmen tout bèl koulè. Depi yon koulè bèl, m renmen l, m tou prèt a mete l. Sa vle di, m renmen tout bèl koulè, m pa gen yon koulè prefere. Non, m pa gen yon koulè prefere kounye a. Ok, m renmen tout bèl koulè. Ki manje mwen plis renmen? Mwen renmen manje ayisyen. Mwen renmen manje ayisyen. Depi m di nou manje ayisyen, nou gentan wè diri, legim. Men m pa renmen sòs pwa. Lè m te piti, depi manman m fè manje, Depi manman m fè manje tankou depi se diri a pwa li fè, m pa manje paske li te konn ban m asid. Epi tou, jan li te vin leve nou an, jan li te leve nou an, nou pa t twò abitye avèk diri a pwa, nou te plis abitye avèk sòs pwa, bouyon, bagay sa yo, malgre nou pa renmen yo. Depi m manje diri a pwa, li ban m asid. Epi manman m te toujou konn ap ban nou sòs pwa tou, m te vin abitye avèk sòs pwa anpil. Men kounye a, depi lè m fin gran, m vin rete konsa, m pa ka bwè sòs pwa. Pou m manje yon manje, pou m manje, m ka manje l konsa. Tankou si se diri, legim, m manje l tou blanch avèk legim nan konsa. Si se diri a pwa legim, m manje l konsa. Men tankou si se diri blan, sòs pwa, sòs, mwen. Tankou si se diri avèk sòs, mwen manje l avèk yon ti kras, solèy la leve. M manje l avèk yon ti kras, ti kras sòs pwa. M pa renmen sòs pwa. Nan ranje telefòn nan, m bliye lòt kesyon m te poze a. Wi, ki manje mwen renmen, ki manje m renmen manje ayisyen, ki manje mwen pa renmen, ki koulè prefere m. So yeah, se te tout kesyon sa yo mwen te genyen. Dizon se pa tout nèt non, se te kesyon sa yo mwen te chwazi pou mwen te reponn, ok. Ban m eseye retire. Ok, se te tout kesyon sa yo mwen t ap reponn pou jodi a. Ok, so ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, fè sa pou nou, fè sa pou nou, ok. Pa bliye nou bezwen rive avèk 500 abòne la, ok. Plan mwen la se rive avèk 500 abòne distans ki mwa nou ye la, mwa me, distans mwa jen an, nou bezwen rive avèk 500 abòne. So, bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Mwah.